Hey, byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl Luckner Haitian nan. Tankou m toujou di nou, se toujou plezi mwen pou m vin pataje kèk bon videyo, kèk bon trik ki vrèman enteresan avè nou. Epi videyo m pote pou jodi a la menm se kijan ou pral kapab fè lè ou voye yon mesaj odyo bay yon moun oubyen yon foto oubyen yon videyo, jis pou moun nan wè l yon sèl fwa. Depi moun nan fin wè videyo a oubyen mesaj vokal la oubyen foto a oubyen videyo a, nenpòt bagay, nenpòt sa w voye ba li a, pou l wè l yon sèl fwa. Depi l fin wè l, li fè back sou WhatsApp li, videyo a tou siprime otomatikman sou telefòn moun nan. Oubyen, ok, oubyen foto a, oubyen mesaj vokal la, oubyen videyo a. Donk, kisa pou fè? Ou prale sou WhatsApp, ok, ou prale sou WhatsApp. Ok, lè w rive sou WhatsApp, ou prale sou non moun ou bezwen voye mesaj vokal la. Ok, lè w rive la, epi w ap ale kote pou voye mesaj vokal la. Si se yon mesaj vokal w ap voye. Ok, e, ok. Epi tou, w ale kote w konn voye mesaj la, w ap pale, w ap di tout sa w bezwen di moun nan. Donk, sa pral depan de ou menm konvèsasyon w gen avèk moun nan. Sa pral depan de konbyen minit w ap voye l. Mwen menm, sa m ap montre nou, m p ap fè l pran anpil tan. Epi lè nou fin fè sa, n ap pran li ak yon ti sin 1, w ap klike sou li, l ap parèt tou vè. Ok, lè l parèt vè, jis. Ok, la, depi moun nan ap wè l yon sèl fwa sèlman. Ok, moun nan ap wè mesaj la yon sèl fwa, depi l fin tande l, epi l fè back, kou l monte sou WhatsApp ankò, li p ap jwenn li, li p ap jwenn mesaj la. Donk, ou menm si w te renmen videyo sa, donk pa bliye pataje l, pa bliye abòne, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, pa bliye kite yon like pou mwen. Baw! Mèsi bokou.